Apre yon bann tan ou pase ap tann, enfòmasyon pa w la resi rive. Ou menm ki te bezwen randevou anbasad Brezil pou kesyon viza. OIM Ayiti k ap travay dekonsè ak anbasad Brezil pibliye kèk anons ki pral fè kè w kontan. Men jis avan n kontinye, nou envite w abone ak chanèl la, aktive ti klòch la, epi kite yon like. Jan w sot koute nan kòmansman an, enkyetid ou te genyen konsènan tout sa k gen rapò ak anbasad Brezil, prensipalman. Depi anviwon 5 lane, responsab anbasad Brezil ak OIM Ayiti te deside wete sèvis viza imanitè nan lokal Egzagòn ki nan Petyonvil pou te mete l nan lokalite Taba, zòn anbasad amerikèn, nan lide pou te bay plis moun posibilite pou fè demand viza. Malerezman, pandemi kowonaviris te lakoz tout sèvis kanpe. N ap fè w konnen sèvis kominikasyon OIM libere sistèm nan ankò, nan lide pou fasilite tout moun rekoumanse jwenn sèvis nan anbasad la. Kounye a, w ap sèlman rantre sou sit OIM Ayiti a ki sou ekran an. Answit, w ap ranpli yon fòmilè. Anfen, w ap chwazi dat k ap bon pou ou a pou w al depoze pyès ou nan anbasad Brezil Ayiti a ki nan zòn Taba a. Sèl difikilte ke w ka rankontre, se nan moman divès moun ap tante antre sou sit la an menm tan. Moman sa a, sistèm nan ap parèt lan, aksè a p ap twò fasil, ou gen pou jis kontinye pèsevere. Men si w vle zafè w mache pi rapid, w ap kontakte yon ekspè alamatyè ki se Vladimir Grande Puissance sou nimewo sa a k ap pase sou ekran an. Non pa m se Johnny Zetrène. Nou remèsye w pou pasyans.